Vini m montre w. M pral montre w sa, ok? I'm going to show that to you. Follow me. Suiv mwen. Pa lwen non. Don't go too far. Stay where you are. Rete kote w ye a. Sèlman met televizyon w, ti chèz ou, m pa konnen, kwaze pye w. M pral ba w metòd. M pral ba w bagay. Ou p ap regrèt. Alright. Linking. In natural speech, words often flow or connect together to sound like one word. An anglè, mo yo souvan konekte ansanm pou yo sonnen pou l bay yon sèl mo. Men se lè w ap pale. Ok, an nou gade ansanm kisa natif la li menm li fè. Se sa k fè w pa ka tande a. An nou gade. Consonant plus vowel. Sa vle di ke an anglè lè w wè yon konsòn, ou wè yon vwayèl, kisa w dwe fè? Ou dwe konekte yo ansanm. In English, when the first word ends with a consonant, an anglè, lè premye mo a li tèmine pa yon konsòn, the next words start with a vowel sound, we often link them together. Lè ke premye mo a li tèmine pa yon konsòn e mo ki vin aprè l la kòmanse pa yon son vwayèl, ebyen ou pral konekte tou de ansanm pou w ka pale anglè a byen. Pataje videyo a pou mwen montre w bagay. M gen good. We have the word good. The next word is idea. Good idea. Lè natif la ap di l, l ap di w bòn ide, li di w. Maybe that wasn't such a good idea, and so maybe that wasn't such a good idea, and so. Good idea. Good, good, oh, wow. Sa se yon konsòn, this is a consonant. Li konekte yon son vwayèl, kisa m fè? M link yo. M di, good idea, good, good, good. Se kòmsi m te koupe l la, m di good, good, da, da, da. Paske sa se idea, ide, idea, idea. D sa a vin konekte avè l, m di, di, wè, good idea, good idea. Oh, it's a good idea. It's a good idea. La, now we have the word listen. Nou gen listen. Kòman m di l pwononse? Listen. And the next word. Again. Si m di w tande ankò, m ap di w listen again. Oh. Listen again. Poukisa se listen again? M pa di listen again. M di listen up. Listen up. Ready? Se kòmsi konsòn sa a, se yon premye mo ankò tèmine pa yon konsòn, m konekte tou de ansanm. M di listen up. Again, listen up. Listen again. Tande ankò. Listen again. Listen again. It's a good idea. Good, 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 good idea. Listen again. For example, turn, tounen, it off. Pa egzanp, ou gen yon limyè lakay ou, w ap di, etenn limyè a, ou di turn it off. Men, natif la, li p ap gen tan pou l di w turn it off. Turn it off. Kisa l ap di w? L ap di w turn, turn nan li menm li konekte avèk it la. M di turn it. M toujou goumen avèk nou ke m pa di it, m di se it. Ok. Turn it. Turn it. Turn it. A kondisyon ke m gen T, we got the letter T. M di turn it. Pa bliye nan leson avan nan pwononsyasyon, m te di w ke lè w gen T, T a ki nan mitan de son vwayèl. An nou gade, men T sa a mitan yon son vwayèl, men T sa a nan mitan yon son vwayèl, ebyen sa ba yon ti D. Yon faz D. Nan ka sa a, m di turn it, turn it, turn it. M fin di turn it, men se lòt son an ki pral chanje l. M te ka kenbe turn it lan. Men D sa pral, li pral ban m son D, se paske m gen yon lòt son vwayèl ki pral konekte avèk T sa a. Ebyen m di turn it, turn it, turn it off. Wow! M di turn it off. Moun nan ka pale, yo, turn it off. Hey, don't forget to turn it off. Don't forget to turn it off. Pa bliye etenn li. Don't forget to turn it off. Yeah, I'm going to turn it off. M pral etenn li. Ou ka pa tande paske Ameriken pa nan pwononse yon grenn mo pou l di turn it off. Turn the light off. No, turn it off. Turn it on. Se menm jan, wi, m t ap genyen, an ta pran, m mete on, m ap di, limen limyè a. M t ap di turn it on. Men m ap fè lyezon. M ap di turn it on. Se kòmsi w genyen turn it on. Oubyen, yon ti son a la, wi, egzanp. M di turn it on. Ou pa wè non? Turn it on. Donk, kisa m vle fè w konprann? M vle fè w konprann T sa a pral konbine. Se lè w gen yon konsòn plis yon vwayèl nan kou pwononsyasyon an. N ap jwenn kou sa a online, m ap ba nou l gratis ti cheri. Se yon plezi pou m ba nou kou pwononsyasyon sa a gratis. M ap kontinye ba nou kou pwononsyasyon paske nou bezwen sa. Kominote a bezwen l. M renmen nou anpil. Mèsi anpil pou feedback yo. Ok. Turn it off. Turn it off. And now, m di can. Can I? Tande byen wi. Listen. M gen can, m gen I. M pral konekte de sa sèlman. Si m ap di l la, m di, oh, can I have a bit of it? Oh, can I have a bit of it? Men atansyon, se pa pale angle rapid la non pou montre w konn pale angle. Se pa sa non. Ou bezwen link yo, ou bezwen kòmsi pou konvèsasyon an li smooth. Fòk li ok, lè w ap di l ou pa nan goumen. M di, can I have a bit of it? Can I have a bit of it? M ka kontinye kal ladan, can I have a bit of it? Can I have a bit of it? Ou gen di mal kounye a pou tande, paske jan ke moun nan di l la la, ou pa ka konprann. Vini m montre w. M di can, pa vre? M di I. M ap pran can nan, piske sa se yon konsòn, sa se yon vwayèl, m ap konekte yo ansanm. M di can I. Pa gen manti nan sa, pa vre? Pataje videyo a silvouplè. Ale sou chanèl mwen an. Ale, ale, abòne, pataje. Good. Can I? Si nou bezwen jwenn videyo youn apre lòt, ou ka ale sou chanèl la pou playlist la, oubyen ale sou website la, idemi.org. Idemi.org. N ap wè kou pwononsyasyon an. Ok. Can I? Can I have? Can I have? Can I have? Men atansyon. M gen have, pa vre? Avoir. Have. Pafwa, nan alfabè a, sa se A. Men, kisa w remake lè w ap di avoir? Se have. Have. Ki son w tande? Ou tande son V. V. Have. Have. Kounye a la, piske se son V ou tande, pa preokipe w de vwayèl sa a. Se son an. An anglè, yo di, when the first word ends with a consonant sound and the next word begins with a vowel sound. Premye mo a, li tèmine pa yon son konsòn, yo pa di yon vwayèl. Li la tèmine yon vwayèl, pandan ke vwayèl la, li pa bay son. Se V a ki bay son, have. Ki fonèm ou tande lè w ap di l? Have, have, I have, v. Ebyen, se sa ke m kenbe. M pral lye have la avèk a. M di have a, have a. Si n ap pran toule twa, m pran V a konekte ak sa a. Pa bliye m di sa se a. M pa di e. Si w di e, se anglè britanik, byen pou aksan ameriken, w ap di a. Can I have a? Ann ale, can I have a? Repeat it, repeat it. Ann ale, wi, wè sa m di la? M di repeat it. Se sa k ap fè w pale anglè byen an. Men. Ou wè nan pale a, m tou itilize l, li nan mwen. Konsa ou dwe mete l nan ou. M di repeat, epi it la, m tou konekte l, m di repeat it. M pa nan goumen, m di repeat it. Repeat it, alright? Go ahead. Go ahead. M pral montre w pouki lè m di konsòn vwayèl, konsòn, konsòn, m pral esplike nou sa aprè nan lòt videyo k ap vini nan lòt leson yo. Can I have a? Can I have a? Can I have a bit? Kòman w di sa pwononse? Bit. Can I have a bit? Li bay son F. Double F. And this, only one F. Only one F. This F pronounced like a V. Of. Tande byen wi. Sa ak sa pa pwononse menm jan. Sa se off, sa se of. Kounye a la, mwen link of, O sa avèk T sa a, m di sa bit, piske se konsòn sa ye, sa se vwayèl, m di bit of. Kòman m di l? Bit of. Se pa T sa ye? Vini. T. nan mitan de son vwayèl, pa vre? Si w poko gad videyo sa a, al gade l. Bit of, bit of, bit of. Pandan, sa, menm si sa se F li ye. Men kisa m te di w ki son ke l bay, li bay son V. V. Ebyen se son V an ki pral konekte avèk it sa. M ap di of it. Èske nou sou men nou? Pataje videyo a. Please, pataje. Mèsi, kòmante. Si w apresye kou pwononsyasyon an, pataje, pataje, pataje. Pataje l nan gwoup tou pou anpil moun kapab jwenn li. Si nou vle ke m toujou la avèk nou, m pa gen tan, men m ap kreye yon bagay pou nou kanmenm, paske nou manke mwen. Ok? Can I have a bit of it? N ale. Can I have a, can I have a bit of it? Can I have a bit of it? Can I have a bit of it? Èske m ka gen yon ti kal ladan? Can I have a bit of it? I want to have a bit of it. I wanna have a, wè? M fin di I want to have a bit of it. Ou wè lè m pral pale, oubyen lè m ap pale, m te ka pale yon natif, natif la te ka di I wanna have a bit of it. Li di w I wanna have a bit of it. Ok. Do you wanna have a bit of it? Li te ka di w sa tou. Li te ka poze w kesyon, èske w vle yon ti kal ladan l? Do you wanna have a bit of it? Li te ka di w sa. M pral gate nou fò, si nou sou men nou, si n ap swiv mwen. La m gen get, get. M ap konekte l avèk out lan. M di get out. Ooh! Get out. M te ka di get out. Li bon wi si w di get out. Men Ameriken ap di w get out. Get out. M rasi nou fò. Trè byen. Get out. Men T sa ankò, ki pral konekte ak sa. Sa se V. Get out of. Epi V sa pral konekte avèk here. M di get out of here. Get out of here. M di, retire kò w la. Eskize mwen, mwen non. Se kreyòl la ayisyen konsa, m renmen kreyòl mwen anpil. M di get out of it. Get out of here. Get out of here. Soti. Deplase. Get out of here. Get out of here. Get out of, get out of here. Get out of here. Okay. The last one. What time? What time? Sa se konsòn. Sa se konsòn. M poko rive nan chapit sa. What time is? Menm si sa se vwayèl, men se lè w ap di time. M. Se M fonèm nan. M nan pral konekte avèk sa a. Time is. Ou! Kisa w tande la? Is. Kisa w tande? Is. M ap goumen chak jou avèk etidyan m yo online pou m di yo ke pa ban m son e is lan. Ban m is pito. M ap fè yon diferans pou nou byento. Is. Z. Z. Is. What time is? What time is it? Se kòmsi it sa a pral konekte avèk z sa a. M di what time is it? What time is it? Sa yo rele content word, time. What time is it? What time is it? Donk, m stress time because time is the content word. Ok? M panse nou konprann sa. Mezanmi, mwen gen anpil bagay pou m pataje avèk nou pou ke nou kapab pale, tande ameriken an pi byen. Sa fè m kontan lè m jwenn anpil moun ki ekri mwen, moun k ap voye vwa pou mwen, teacher, gras a ou mwen tande. Yo, m pa ba w manti, sa motive m pou m travay plis. E si m te gen vrèman ase de tan, si m pa t gen lòt aktivite pwofesyonèl pou m t ap regle, m t ap la avèk nou chak jou pou m ede nou konprann angle a pi byen. Donk, mèsi. Men avan nou fini, m ap di nou sa, nou gen yon ti devwa pou n al fè. Devwa sa a, m ap ba nou fè li. M ap kreye yon gwoup Telegram pou nou e nan aprè videyo sa a. Si w sou Facebook, gade anlè w ap wè yon link. Klike sou li, l ap voye w sou YouTube. E lè w sou YouTube, gade nan deskripsyon an. M ap met yon chanèl Telegram kote ke ou prale pataje vwa ak youn lòt, echanje youn lòt. M vrèman pa gen tan, men m ap di nou ke m ap kreye gwoup la pou ke fanmi an ka reyini, pou nou ka gen yon kominote. Pwofesè t ap di sa, m te vrèman kontan lè l t ap pwononse li. M di a ke ban m ekri mo sa a, fraz sa a pou nou konsa tou, pou ke nou ka pwononse l menm jan. I'm an actor. I'm an actor. I'm an actor. I'm an actor. I'm an, oh wow. I'm an actor. M pa goumen, m pa prese, m ap di, I'm an actor. M pa pale konsa. M pran san mwen, m di, I'm an actor. Yeah, I'm an actor. I'm sorry, I'm not an actor. I'm sorry, I'm not. M pa yon aktè. Donk, de fraz sa yo n ap genyen pou nou voye sou gwoup Telegram nan, pou nou di èske nou ka di yo. Can I try them on? As a matter of fact. Nou pral eseye pataje li. Mèsi ak ou menm ki pataje. Mèsi ak ou menm ki pa jwenn mwen lontan. Mèsi ak ou menm ki toujou ankouraje mwen. Pataje l nan gwoup pou ke ou ka ede fanmi w yo, zanmi w yo, zanmi m yo, zanmi li yo ki patou nan mond la, ki gen yon pwoblèm l ap fè fas avèk anglè, pataje avè l. Paske nan travay li, pran anpil imilyasyon. E moun yo ekri m, pafwa m tris. Lè y ap pale avè m, di, Teacher, m pa ka tande, ede m. Epi m wè m pa gen ase de tan pou ke m ta ede chak grenn moun. Se sa fè ke gen moun ki ekri m ki pa jwenn repons paske m vrèman pri. Dezole guys, dezole, mwen m vrèman gen nesesite pou m ede nou. Men, pataje videyo sa yo pou ka ede lòt moun ki ta renmen apwofondi konesans yo, ou ta renmen byen pale anglè a. Ou konprann, m pa vin la vin pale anglè, se pa vin moutre ke m ka pale anglè, men se pou moutre w kòman m kapab ede w ou menm pale pi byen. Mèsi a tout moun ki te la avèk mwen. M espere ke Bondye va beni nou, Bondye va ede nou atenn objektif ou. Bye bye.